Mwen pral pale ansanm avèk nou, mwen pral ban nou kèlke detay de kijan ou kapab devlope tèt ou, espesyalman si ou fenk antre Ozetazini. Ok, so rete konekte pou kapab jwenn plis enfòmasyon. Bonjou, bonswa, byenveni nan chanèl la. Si se premye fwa n ap fè rekonesans, non pa mwen se Jennifer. E nan chanèl sa nou pale anpil de biznis, nou pale de, nou ba ou konsèy de biznis, nou also pale de pèpè, de kijan ou kapab fè komès pèpè, swa Ozetazini oubyen an Ayiti. So, si ou enterese nan kalite bagay sa yo, si ou enterese nan biznis, si ou enterese nan pèpè, mwen t ap vrèman renmen si w ta abòne ansanm avèk nou. E pa bliye peze sou ti klòch la pou kapab jwenn notifikasyon chak lè nou mete videyo. Ok, so nou mete videyo sou chanèl la chak mèkredi an kreyòl e chak dimanch an anglè. Ok, sa se youn nan fason ou kapab sipòte nou, se lè ou abòne ansanm avèk nou. E mwen vle di mèsi avèk tout moun ki gentan abòne avèk chanèl la, e mèsi tou avèk tout moun ki pral abòne. Ok, so chanèl sa li menm se yon chanèl ki bilang li ye, nou fè videyo an anglè e nou fè videyo an kreyòl. Ok, so jodi a mwen pral pataje ansanm avèk nou kisa ou ap bezwen fè lè w fenk antre Ozetazini, swa ou soti Ayiti oubyen swa ou soti Nassau, Bahamas. Kisa w ap bezwen fè pou kapab devlope tèt ou, pou kapab, you know, pou kapab jwenn opòtinite nan peyi a, paske nou tout kòm Ayisyen nou konnen Ozetazini se yon peyi tout Ayisyen nou toujou reve vin nan li, paske nou konnen gen anpil opòtinite. Men gen anpil fwa ki rive, nou batay, nou batay vre, nou rive Ozetazini, but nou pa jwenn opòtinite yo. So jodi a mwen pral rantre pale de sa. E mwen menm k ap pale ansanm avèk ou a, mwen gen 5 an Ozetazini. Ok, so mwen rantre Ozetazini nan 2015. Ok, desanm 2015, se lè sa mwen antre Ozetazini. Ok, so premye bagay w ap bezwen fè lè w antre Ozetazini, ou bezwen pou konnen egzakteman langaj peyi a. So mwen menm mwen di Bondye mèsi paske lè m antre Ozetazini, m te gentan pase Nassau, Bahamas, so m te gentan konnen anglè. But pou moun ki pa konn pale anglè yo, ki fenk soti, ki soti Ozetazini oubyen o Brezil, so sa ou kapab fè, so kòm si w pa vini, si w vini sou viza oubyen si w vini san papye, ou kapab kòmanse fè klas anglè sou YouTube. Ok, ou kapab fè klas anglè sou YouTube oubyen sou Facebook. Gen anpil moun k ap fè kou sa yo, kreyòl, anglè, pou free. So, si w dedike, ou kapab aprann anglè pou free. Ok, so, li vrèman enpòtan pou konnen lang lan. Paske lè ou pa konnen lang lan, menm konnen, lè ou pa konnen yon lang yon peyi, ou pa konnen kijan peyi a fonksyone, ou pa konnen, you know, basically ou mare, ou ka nan yon peyi grann pwisans, se vre, but sa pa vle di w ap al jwenn opòtinite, paske menm ke yon moun ta gen yon travay la, li ta vle pou travay ansanm avè l, but moun nan se anglè l pale, ou pa ka pale anglè, sa vle di l ap bay yon lòt moun travay la ki ka pale anglè. So, si ou bezwen grandi nan yon fason, nan fason pou jwenn opòtinite oubyen pou jwenn, you know, pi bon travay, premye bagay w ap bezwen fè, se ou sipoze, you know, edike tèt ou nan anglè a. Ok, so menm ke w pa genyen mwayen pou al lekòl pou peye pou anglè a, ou kapab aprann anglè a pou free. Ok, so ou kapab aprann san ou pa peye. So dezyèm bagay w ap bezwen fè, w ap bezwen tou, you know, konnen kijan peyi, sistèm peyi a travay. Paske le pli souvan, espesyalman nou menm ki soti an Ayiti, ok, so sistèm peyi Ayiti avèk sistèm peyi Ozetazini an, li pa travay menm jan. So gen de seri de bagay ou sipoze konnen kijan pou jere l, kijan pou pa jere l. Ok, epi twazyèm bagay tou w ap bezwen fè, w ap bezwen fè yon lisans kondi. You know, lisans kondi, swa pèmi kondi. So gen de, menm ke ou poko gen machin, men si w gen papye nan men ou, ou kapab toujou, ou kapab fè lisans kondi a. So, lisans, kòm tout moun k ap viv Ozetazini, nou konnen depi w pa kondi, so basically, m ka di w se yon kokobe, paske menm ke w ta bezwen al yon kote ki 5 minit la, si w pa gen machin, ou kapab mache pou 30 minit oubyen 25 minit jis pou w ale yon kote ki ta 2 minit oubyen 5 minit nan machin. So, li vrèman enpòtan pou, you know, pou kondwi. So, menm ke w ap rete tann papye ou, ou kapab toujou aprann, you know, kijan menm nan, ou kapab toujou aprann fè, you know, fè learning part, pati ou aprann nan. Ok, pati ou kapab etidye pou li e pou pran tès la online. Ou kapab fè sa. Men lè w vin gen papye nan men ou epi ou al fè tès kondi a. Ok, but ou kapab, you know, kòmanse etidye, you know, kisa Red Stop la vle di, kisa lòt bagay yo vle di. Edike tèt ou nan fason sa pou lè ou vin gen papye nan men ou, lè sa ou tou prepare pou al pran lisans kondi ou. Ok, so katriyèm bagay ke m ap di tou, e sa se yon bagay pèsonèl m ap ajoute nan li. So katriyèm bagay m ap di se ouvri tèt ou pou, you know, pou jwenn opòtinite. Oubyen kite moun ofri ou opòtinite. So, mwen sonje lè m te antre Ozetazini nan 2015, Bondye te fè m gras e, you know, m te jwenn travay right away. So, m te kòmanse ap travay nan yon otèl. But pandan se tan m t ap travay nan otèl la, epi m te vin jwenn yon konpayi finans. So, konpayi finans la, yo te vin entwodui m nan li. So, mwen te aksepte mwen antre nan konpayi finans la. E lè m vin antre nan konpayi a, so mwen vin ap al nan seminè avèk moun k ap fè 100 000 dola pa ane, moun k ap fè 1000, non, moun k ap fè 1 milyon dola pa ane, moun k ap fè 800 000 dola, 800 000 dola pa ane, moun k ap fè 700 000 dola, moun k ap fè 500 000 dola. E lè m ap di w moun sa yo, se pa tankou moun, like, tankou, like, granmoun, se moun tankou ki gen 30 an, moun ki gen 40 an, moun ki gen, like, 45 an. So, basically, moun sa yo, like, yo se moun ki pa granmoun e y ap fè tout lajan sa. So, sa vle di konpayi sa vin ouvri je m nan yon lòt diferan, nan yon lòt fason. Ok, so, se sa k fè m di konsa, toujou ouvri tèt ou pou opòtinite, paske gen anpil nan nou, nou pè pran risk. M p ap di konsa pou, si tankou ou ta gen yon lajan sere, epi yon moun vin parèt kote w, li di konsa, o monchè, oubyen machè, m gon biznis pou ou, ban m 5000 dola, oubyen ban m 10 000 dola, ban m 2000 dola, epi nan lendi, you know, jodi a se mèkredi, nan lendi m ap pote 4000 dola pou ou. Non, sa se yon ti jan bizar, paske biznis pa travay konsa. Ok, but si yon moun vini pou li vin pote enfòmasyon pou ou, e si w genyen tan, ou kapab koute moun nan pou w wè si se yon bagay ke ou menm w ap enterese nan li. So, e sa k fè m te pataje ti bagay, ti mesaj sa, I mean, ti temwayaj sa ansanm avèk nou. Paske mwen vrèman, kijan menm nan, mwen grateful avèk konpayi sa, paske yo vin ouvri je m nan yon lòt fason, nan yon lòt fason de biznis. Paske si m pa t rankontre konpayi sa, maybe m t ap toujou genyen lespri m nan travay, travay, travay. Yes, li bon pou travay, but at the same time too, li vrèman bon tou pandan se tan w ap travay, w ap regle biznis ou akote. So, ou gentan konnen konbyen èdtan ou travay pa semèn. Ok, ou travay 40 èdtan pa semèn. Epi, you know, nan jou off ou kapab chèche yon lòt bagay ou fè akote. Ok, so, but anyway, so sa se kat bagay sa yo ke mwen menm, mwen pote pou yon moun ki fèk antre Ozetazini. Ok, so tou, you know, chèche. Epi tou, yon lòt bagay m ap ajoute ankò. M ap ajoute, you know, fè zanmi avèk moun ki gentan, avèk moun ou wè ki ouvri, moun ki gen konesans de peyi a. Ok, moun ki gen konesans, moun ki konnen egzakteman sa y ap pale a. Epi fè zanmi avèk moun ki gentan pale anglè a tou. So, lè ou zanmi avèk moun ki gentan pale anglè a, moun nan ap fòse ou pou pale anglè. Epi lè ou zanmi avèk yon moun ki ouvri, oubyen yon moun ki konnen enfòmasyon de peyi a, kijan peyi a fonksyone, lè sa moun sa li menm li ka gide w, li ka, you know, w ap aprann nan men. Paske le pli souvan, gen anpil moun ki ap viv nan peyi a, yo panse paske yo gen anpil tan nan peyi a, yo konnen anpil bagay, but epoutan, tout jounen bagay ap chanje nan peyi a. So, yon moun ka genyen 30 an, 40 an nan USA, sa pa vle di yo konnen lòd e disiplin peyi a. So, toujou afilye tèt ou avèk moun ki konnen, avèk moun ki ouvri, moun ki gen konesans, lè sa ou menm tou pou kapab gen konesans, ok? Men at the same time tou, ou ka toujou fè ti rechèch ou sou entènèt la, fè ti rechèch ou, you know, sou rezo sosyal yo. Se pa tout moun ou sipoze kwè, But ou menm nan sans ou w ap wè kisa ki fè sans pou ou e kisa ki pa fè sans pou ou. Ok, so mwen swete ke ti enfòmasyon sa mwen te pote pou nou jodi a ap ede yon moun k ap gade videyo sa ki fenk antre Ozetazini. Ozetazini se yon peyi ki gen anpil, anpil opòtinite, but kòm m di nou konsa, ou sipoze plase tèt ou nan yon fason pou lè opòtinite a vini, pou kapab jwenn li. Si ou pa mete tèt ou nan yon pozisyon pou rankontre benediksyon w, lè Bondye pote l pou ou, l ap pase kite w, ou p ap jwenn li. Ok, l ap pase kite w. So nou pa ta vle sa pou rive ou, e ok, so nou ta vle pou ta jwenn tout benediksyon ke Bondye pote pou, I mean, ke Bondye genyen pou ou. Ok, so self develop, self devlopman tèt ou se vrèman, vrèman enpòtan, vrèman enpòtan, espesyalman, you know, menm ke w ta nan biznis oubyen pa nan biznis, li vrèman enpòtan, you know, pou edike tèt ou nan tout fason. Ok, so mwen swete ke nou te renmen ti videyo sa, e mwen swete ke, you know, enfòmasyon sa ap ede yon moun. E si ou te renmen videyo sa, pa bliye, eme videyo a, pataje, e abòne ansanm avèk nou. Sa se youn nan fason ke ou kapab montre nou w ap sipòte nou nan travay ke n ap fè a. Ok, so mwen vle di mèsi avèk tout moun. Mèsi dèske w te pran tan pou gade ti videyo sa, e m ap wè ou nan yon lòt videyo. Bye!